Bonjour, bonsoir, se Dolly Bazil ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a la guys, se yon ti konsèy mwen vin pataje avèk nou, mwen vin fè yon ti pale. Avan m kòmanse a videyo a, m ap di ok, m ap di mèsi a chak moun ki ta abòne a chanèl la. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w sa w fè w ap tann ki fè w poko antre nan fanmiy Dolly Bazil la. Abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou mwen. M wè nou gad videyo nou pa kite kòmantè. Kòman fè konnen nouvo videyo pou m fè pote pou nou? Kite yon kòmantè pou mwen, silvouplè. Like videyo a epi pataje l pou mwen mes amours. Si w nan fanmi an, mete w nan fanmi an. Pataje avèk yon zanmi. Petèt konsèy la m ap pataje a, li gen dwa pa nan nesesite pa w, men li nan nesesite yon zanmi w. M ap tann ou pou abòne. Ok, mwah, mèsi paske ou abòne kounye a. Mèsi. Ok, mwen vle kòmanse videyo a konsa. Pafwa ou konn rete ou gen dlo nan je w, w ap kriye san sès. E ou konn santi w nan yon wout ki sitèlman difisil, w ap mande Bondye, èske se sèl mwen menm ki nan wout sa? Èske se sèl mwen menm k ap kriye? Tèlman w santi moman an li nwa pou ou, tèlman w santi moman an difisil pou ou. Ebyen ma chérie m ap di w sa. Pafwa gen kote Bondye bezwen rive avè w, ou sipoze pase la. Paske kote ou bezwen rive w la, ou sipoze byen chita. E pou w byen chita, fòk fè a byen cho pou l byen bat. Epi pou l ka rive genyen moun ke li vle genyen an. Moun li vle mete chita a la hauteur la, fòk ke li byen, byen pran fòmasyon lavi a. Ok, fòk li byen pran fòmasyon lavi a. Paske ou pa janm wè yon moun Bondye pran nan labou, li mete l chita pami les grands pou ke li pa gen yon temwanyaj, pou l pa gen yon pase. Non. Non. Bondye pa janm pran moun two wo, two a la hauteur pou l mete a la hauteur. Paske se pa pou sa Jezi-Kri te vin mouri a la kwa. Ou konprann? So, m swete ke ou menm, nan sa ou ye a, pa panse se ou menm sèlman ki ladan l, e pa panse se pou mal ou tou ou ladan l. Jodi a ou ka wè w ap kriye, epi demen si Dye vle ou chita. W ap kwaze pye w epi w di, Il fut un temps. Kòman w te konn ap kriye? Ou pa t ka manje, ou pa t gen kote pou w dòmi, yo te konn ap imilye w, ou te san valè devan antouraj ou. Ah, bagay yo konn. Ou te san valè devan antouraj ou. Ou pa t gen moun ki te gen yon zye sou ou. Ou pa t gen yon moun ki te, kòman, ki te gen yon espwa sou ou. Kite m di w ke nan lavi a, fòk ou mete w kòm yon, menm jan konn ap chante, mwen se yon enstriman nan men yon, kòman yo rele, yon pòtye, ou se yon ajil, fòk ou ka asepte ke ou se ajil la vrèman vre. Pafwa nan lavi a, fòk yo imilye w. Fòk yo imilye w. Fòk dlo sot nan je w. Chak jou, w ap konn ap kriye sou zòrye w, zòrye w mouye avèk dlo nan je w. Fòk yo pa t ka kontinye w lekòl ankò. Fòk ou te gen yon pitit san papa. Fòk ou t ap pran imilyasyon, fòk pa t gen kote pou te dòmi pou moun ou ye jounen jodi a. Demen se vre pou lè ou jwenn yon lòt moun ki nan sitiyasyon w ye a, pou w ka konn kòman pou jere. M ap di w ma chérie nan konsèy pa m, mon grand, rete nan wout ke Bondye trase pou l mete w la. Kote Bondye mete w la, rete ladan l. Paske fòmasyon lavi pa janm dous. Fòmasyon lavi pa janm dous. Pozisyon lavi pa janm dous. Rete nan liy dwat la pa janm dous. L ap mande fòk ou gen yon karaktè de pèseverans, yon karaktè dimilite pou w kapab kontinye wout la. Pou w ka kontinye wout la. Demen si Dye vle, ou gen pou chita pou ap reflechi pou ap di kèt mesye. Gade mwen menm. Jan m te konn ap vann ti dlo, m te konn al lekòl san manje, m te konn dòmi san manje, m pa t gen kote pou mwen viv. Men kounye a, Bondye pran m, li mete m nan yon pozisyon kote m ap bay moun. Epi w gen pou w di, se lavi sa gen revè vre wi. Pa janm Pwochèn konsèy m ap ba ou, pa janm imilye moun ki fè w mal an retou. Okontrè, mete w diferan. Kèlkeswa sikonstans ki parèt devan w lan, Pèsevere. Kontinye san rezèv. Bay tout ou menm nan wout deprèv la. Pa dekouraje. Kriye se vre. M pa ka di w sispann kriye paske doulè yo pa janm dous. Yo bay dlo nan zye. M pa ka di w pa kriye, m pa ka di w, men sof ke m ap di w kriye avèk fòs e ak detèminasyon. Bat pou rive kote w Bondye vle pou l rive la, la destine w la, pou l rive avèk ou. Demen si Dye ve, pou l ka rive kote l sipoze rive avè w la. Antouka, m pa pral pi lwen, se jis yon ti konsèy m te vin pote pou ou menm ki gen yon dlo nan zye w, k ap kriye chak jou, k ap mal pase. Gade m ap di w, demen si Dye ve, wout ki pi devan, pi devan pi bon toujou. Kontinye mache. Se konsa m ap di w mèsi dèske w t ap tande m. Abòne a chanèl la, kite yon like pou mwen. Kòmante di m kisa w panse de konsèy la e di m kijan de videyo w ap tann. Bye!